Avèk anpil tan fonksyone atravè lamistik, mwen te gen yon grann mwen ki t ap aprann mwen lamaji an sekrè. Mwen vin fonksyone yon fason sekrèt nan demanbre a, kote ni manman m ni papa m pa t konprann sa k t ap pase a. Se konsa, grann sa vin itilize mwen pou mwen fonksyone ansanm avèk li nan vole lougawou, vole zobop, vole chanprèl, vole bizango. De timoun, mwen te trè entèlijan, ni nan lekòl, nan tout sa mwen t ap antreprann. Epi se konsa, li te vin ban m premye gre mwen atravè monn mistik la, kòm yon twòn, pou m te koumanse ka pran sa rele w de fòmasyon. Nan pran de fòmasyon, mwen vin arive tounen chat, mwen tounen chen, mwen tounen kabrit, mwen tounen kochon, mwen tounen mal bourik e m tounen poulen cheval. Lè m koumanse gen premye gre sa yo nan men m, se grann mwen ki te vin arive ban mwen yo, paske se yon grenn dezè li te ye. Pouvwa m t ap koumanse ogmante amezi ke mwen t ap grandi. Nan lakou kote m te ye a, te gen plizyè twòn ladan l, pase lakou sa a te gen yon peristil kote se manman mwen ak papa m ki te jwenn li, men yo pa t jwenn okenn bòkò ni okenn manbo ki t ap viv nan lakou a. Aprè anpil tan, papa m te vin kraze peristil sa a. Men vin gen yon krapo ki vin moute nan lakou a pou l vin mande kay li. Men se mwen menm li te resevwa kòm yon moun ki pou fonksyone ansanm avèk li. Aprè anpil tan ke m ap fonksyone avèk espri krapo sa a an sekrè, li vin itilize yon bichèt ban mwen pou m fonksyone nan nwit. Enben chak swa mwen itilize bichèt sa a pou mwen vole chanprèl. Se bichèt sa a m konn fè tou Dayiti a ap vole bizango leswa. Nan vole bizango nan bichèt la, yo vin mande m fòk mwen pase papa m pou yo te ka ban m grad kolonèl. Enben yon bon jou swa, dyab la ban m kondisyon, li ban m gre, li te fè 3 chen an espyonis ban mwen, epi m rantre nan lakou a, mwen rele papa m pou li soti. Pase nan monn mistik nwa a pou kapab tounen cheval, pase se espri cheval la yo entèpele ba ou. Pase lè cheval la mouri, yo pran zago chwal la, yo fè yon gre avèk kòd sekrè ki nan vant chwal la, yo vin ba w espri cheval la. Avèk cheval sa a, ou vin genyen an, avèk yon dlo ke yo konpoze ki yo pran nan lanmè, yo benyen w, ou vin gen kapab ap tounen cheval. Men pou bourik la, se grenn bourik la yo lave, yo pran dlo bourik la, kounye a fè yon gre yo ba ou, kounye a ou kapab nan tounen bourik nan 78 gre ki nan sistèm mistik la. Ebyen se konsa, lè m ale pou m pran papa mwen, epi m pa t kapab, epi m te vin fè papa m fou. Ebyen rapidman m fè papa m fou, jis m arive tiye li, m mennen l nan monn envizib. Men pou manman m, li konn papa m mouri, epoutan l ap viv. Li vin fè yon lòt fanmi anba, li vin gen lòt pitit e lòt madanm. Epi se konsa mwen koumanse grandi. Lè m vin rive pi devan, yo te vin remèt mwen yon twòn a nevan. Twòn sa yo vin remèt mwen a nevan, kisa pou m te fè avèk twòn sa? Se pou m te just chache nanm timoun pou m met nan boutèy. Sa vle di pafwa m konn al nan kèk lakou pou m ka pran nanm timoun nan sa m fè. Si lakou a gen chen, premyè fwa, premyè sa m fè m pran yon ti chen. Ebyen ti chen sa a m al yon kote mwen pandye l, kounye a nan mezi ti chen sa a ap dechose, mwen vin gen sa rele pouvwa pou m fonksyone nan lakou a avèk menm nanm ti chen sa a pou m mache atake timoun sa yo. Pafwa m konn souse timoun sa yo, mwen mete yo nan boutèy, enben boutèy sa a m konn itilize l, m fè san sa a tounen kleren, m fè san sa a tounen diven. Ay lè yon moun vin kote m pafwa m konn fè bwè nan menm san sa a pou m ka al toudi moun sa a pi devan. Enben se konsa m t ap fonksyone avèk gre sa a atravè monn mistik la. Lè m koumanse souse anpil timoun, m vin wè sa pa t pouvwa ditou, epi m koumanse t ap moute grad mwen atravè monn mistik la pou m te ka jwenn lòt twòn. Enben, nan chache lòt twòn, yo te vin mande m kounye a pou m kapab rive bay kèk kretyen. Paske yo vin siyen yon gre ansanm avèk mwen, chak mwad jiyè, fò m ka fè kou m konnen pou m te bay 40 kretyen. Rapidman sa m fè, mwen rantre nan As Oryan, pase nan monn lan gen moun envizib, gen moun dèzespri, gen moun lèzas. Pase moun envizib anba tè a, moun dèzespri anlè, epi lèzas pi wo moun dèzespri sou solèy leve. Pase moun envizib w ap jwenn Lwisifè, w ap jwenn Lisifè, w ap jwenn Chatana. Se 3 espri sa yo ki gwo chèf anba a. Tout lòt ti espri ki ap pale w de Gilann, de sistèm Astate a, yo pa gen anyen k serye ka wè ladan yo. Men nan moun dèzespri, kot nou konn rele l ankò lye selès, ou jwenn dèzespri k chita la. Pafwa, w ap jwenn Zeyis, kòm ki vante non l mèt tè, mèt syèl, Dieu du ciel. W ap jwenn Fawòl ki dirije solèy la. Tout sa se nan lye selès yo ye. W ap jwenn e Chitadann, se nan lye selès yo ye. W ap jwenn Ti Jezi Platanay, w ap jwenn Pè Abwaram, w ap jwenn Ti Magerik, w ap jwenn Woche Mirak, w ap jwenn Jezi Mirak. Tout sa se espri nan lye selès. Se yo menm anpil majisyen itilize, anpil pwofèt ame selès itilize pou yo fè gerizon, pou yo fè redefè nan menm sistèm rit mistik la. Enben, se konsa m vin t ap chache pouvwa pou m te ka arive detwi 40 kretyen chak mwad jiyè. Enben, se konsa mwen koumanse rantre legliz, fè dega. Pase nan koumanse rantre legliz mwen, m koumanse pran astral moun. Lè m di w astral moun nan, yon sèl moun ou gen 7 astral. Sa vle di 7 astral la, moun nan gen dwa gen 7 vizaj. Nan vizaj sa yo, genyen m konn pran, mwen mennen travay lòt kote. Egzanp, m gen dwa pran astral moun nan, m mete l travay nan lòt konstriksyon. Gen moun nan m pran astral li, m mete l travay nan yon diskotèk. Gen moun nan tou, mwen pran astral li, m anplwaye l nan nenpòt biwo leta. Sa vle di moun sa a, l ap travay plizyè kote, sèl astral la m ba l plizyè fòm. Enben, se konsa, lè yon lè rive, m konn toudi moun sa a. Lè m toudi moun sa a, kounye a m vin konvèti l an de an kounye a. Kò moun nan la pou l fè yon bagay, epi nanm moun nan fè yon bagay. Pase chak fè yon opsyon diferan. Se konsa, mwen koumanse ap grandi. Epi, lè yo pral ban m gre a, pou m kapab detwi anpil kretyen, se la yo te pral fè m kado premyè machin mwen. Pou m te ka gen machin sa a, yo te oblije mande m pou m te wè avèk Tetaglamatonn. Enben, Tetaglamatonn sa m ap pale w la, se li menm ki pi gwo Satan, se li ki. Oke. Enben, Tetaglamatonn sa a, li sitèlman vin ban m anpil pouvwa, anpil konesans atravè moun mistik la. Pase tout moun dèzespri, se Tetaglamatonn sa a, se li k gouvène l. Lèzas, se li k gouvène lèzas nèt antyè. Enben, li vin di m, lakay li, li gen Ellen White kòm yon espri pwisan k ap dirije. Pase Ellen White sa a, se li menm ki ekri majorite liv pou moun advantis la. Enben, Ellen White, se li k se sekretè pasyèl anndan tribin Tetaglamatonn. Sa vle di Ellen White, li gen pou l bay lòd avèk Ti Jezi Platanay, Ti Magerit, Pè Abraram. Men se sa fè w wè li pa dakò pou ni goun manm advantis gen sa yo Sentespri de Dye. Pase si yo gen Sentespri de Dye, je yo ap wè klè. E sa fè li mete yon pètibasyon la pou moun sa yo pa resevwa ni goun Sentespri ki soti nan pati Kris la. Enben, se konsa, li te voye m pou m atake legliz advantis, paske l te fè konprann dan lèzas, legliz advantis pa t respekte l, yo te di l t ap bay manti. Enben, rapidman m te rantre anndan legliz advantis. Lè m rantre anndan legliz advantis, mwen pran pòz ke m al batize. Pase Satan li menm, li gen Leba, Ayida, Danbala. Sa vle di, twa non sa yo, youn Leba, Papa, Ayida, Fis, Danbala, Sentespri. Sa vle di yo itilize 3 non sa yo pou moun vodouyizan an. Men tou, dan lèzas, yo itilize Papa, Pitit, Sentespri pou batèm moun relijye yo. Pase sistèm relijye a, li chita anba baz Tetagramaton, pase se li menm k ap gouvène tout pati relijye a. Sa vle di tout ti pwofèt ame selès, tout doktrin se Tetagramaton ki bay li. Se sa fè w ap vin jwenn de Bib. W ap jwenn Labib, w ap jwenn Lasent Bib. Enben, w ap wè de Bib sa yo, yo pa menm jan. W ap wè Temwen Jewova gen yon Bib, w ap wè Advantis gen yon Bib tou. Yo pa ekri menm, yo pa menm fason. Vèsè yo len kontredi lòt. Enben, se yon sistèm ki itilize dan lèzas pou ka bay plizyè relijyon nan moun vizib la. Se konsa, Tetagramaton vin ap fonksyone nan yon sans dirèk ansanm avèk Ellen White. La, dèske yo vin gen batèm nan sou de faz, nan non Papa a, Pitit la, Sentespri a, e vrè batèm nan, se nan non Jezi Kris de Nazarèt li sipoze fèt. Pase Elèn White pa t vin mouri pou lemonn, ni Tetragrammaton pa t vin mouri pou lemonn tou. Se Jezi Kris ki te vin mouri pou limanite. Sa vle di tout sa yo ta sipoze ap fèt, yo ta sipoze fè l nan non Jezi Kris de Nazarèt. Pase ni nan monn envizib, ni nan monn dèzespri, yo pa kapab lonmen non Jezi. Men Tetragrammaton vin bay yon ti Jezi platannay ki se nan lye selès kòm yon fab, paske li soti anba titèl Ba Jezi. Ebyen, Ba Jezi sa a ki nan lye selès, w ap wè pafwa, lè ame selès la ranpli, Ti Jezi platanay sa a desann, li tonbe fè mirak. Men si gen yon vrè kretyen la ki lonje men l, ki pwononse, di espri sa a soti sou pwofèt sa a rapidman, li sipoze kouri, paske espri sa a ki nan tèt ame selès la, se yon fo Kris li ye. Ebyen, se konsa, mwen rantre nan legliz advantis, mwen konvèti epi m batize. Men lè m fin batize, Ellen White ban m yon sekrè, kòm li te dan lèzas, li ban m yon prensip. Li di m advantis, se lwa yo di m yo met an pratik. E li di m pako gen yon advantis o monn ki ka pratike lalwa. Li di m men sa w pral fè. W ap rantre nan legliz la, men sa m ap ba w pou w kapab sonde legliz byen. Epi nan men dwat mwen, li te fè m kado yon kamera, epi nan men goch mwen, li te mete 7 egwi ladan l. Epi sou do men m, li te mete 7 kwa. Epi nan fwontèn mwen, yo te mete yon kwomozom. Ebyen, ak kwomozom sa a, lè m rantre nan legliz nan sistèm kamera, tout moun ki kretyen, mwen pran yon kouran 220. Ebyen, kouran sa a mwen vin pran nan kò m nan, mwen vin pa ka apwoche kote vrè kretyen an. Men tout moun ki pa kretyen ditou, la, li gen yon siy ki montre nan men m an sistèm yon ekran, sa vle di astral moun sa yo, foto moun sa yo montre nan plan men m. Ebyen, moun sa yo, mwen tou pran nanm yo, mwen mete yo nan pòch mwen. Ebyen, se konsa, Lè m vin rantre anndan legliz advantis, mwen koumanse pran anpil astral moun. Lè m pran astral sa yo, mwen tou pote yo ale nan monn envizib. Paske lè m rive nan monn envizib avèk astral sa yo, nou gen yon sistèm yo itilize, se yo yo e moun sa yo menm yo itilize nan fòs ame monn envizib la. Paske nan monn envizib, gen militè nòmal menm jan w wè monn vizib genyen l lan. Men militè sa yo, se son dè astral ki sot nan monn vizib la, yo desann avè yo nan monn envizib pou yo fè sa yo antrenman. Pase lè n pran astral pastè yo, nou desann avè yo nan monn envizib, yo vin fè yon fòmasyon avè l, yo vin voye l ba ou yon sistèm doktrin. Sa vle di pastè sa li menm, yo itilize astral li nan tèt lòt pwofèt, pase yo chanje astral la, yo mete l yon sistèm espri nan tèt pwofèt sa pou l fè dè mirak. Men mirak sa pwofèt la ap fè a, se monn envizib ki ba l pouvwa sa pou l fè mirak la. Pafwa tou, gen pwofèt lye selès ki fonksyone nan menm baz Tetragrammaton nan. Ebyen, lè m koumanse detwi anpil astral anndan legliz advantis, epi yo vin chanje machin mwen. Se la yo pral ban m premyè machin. Lè m koumanse manje anpil advantis, epi rapidman, m al fè yon kout pye nan Temwen Jewova. Lè m rive anndan Temwen Jewova, epi m jwenn nèg yo di m Jezi Kris se yon ti dye. Jezi Kris se yon ti pwofèt ki te vin fè yon misyon. Epi m santi m vekse anpil. Mwen di pou yon nèg bon Jezi ou pa ka lonmen non l nan moun dèzespri, ou pa ka di Jezi de Nazarèt nan moun envizib, pou yon nèg vin di m Jezi Kris se yon ti dye l ye. Ebyen rapidman sa m fè, mwen fè yo wè yon demon an plen vwa. Lè m fè yo wè demon an plen vwa, epi tranbleman pran tout, yo tonbe tranble. Mwen di men, rele Bondye pou n chase demon an. Yo pa ka rele Bondye pou yo chase l la. Epi rapidman, m oblije rale astral yo, m pran ni astral nèg ki t ap preche m Temwen Jewova a, m pran ni astral lòt sè ki t ap mache avè yo, m foure nan pòch mwen, m al avè yo. Lè m rive, mwen tou di yo, m kale yo byen kale, pou yo pa janm di m Jezi se ti dye ankò. Paske mwen konnen ki non Jezi sa a, ki pwoblèm li bay nan monn envizib, ki pwoblèm li bay nan monn dèzespri. Ebyen, kounye a la, lè m wè m koumanse detwi anpil Temwen Jewova, kounye a m kite Temwen Jewova, m pral rantre nan sistèm ame selès la. Gen pwofèt ame selès, lè m wè m pa ka detwi li, pafwa m konn evade l, m fè l bwè kleren, m fè l fimen. Lè l fimen, m fè l kite se rit la nèt, pi devan, m fè l, m rantre yon sistèm malfèktè lakay li. Lè m di w sistèm malfèktè a, pase anba tè a, gen Yave, gen Gwave, gen Dyabakabouzou. Ebyen, Dyabakabouzou sa a, se li menm ki fè tout nèg aprann malfèktè. Pase se espri Dyabakabouzou a, se li nou itilize, nou fè fanm ponn ze avè l, espri Dyabakabouzou a, nou fè gason mache lougawou san l pa konnen, pafwa l konn kite kabann li, li soti, l al bare moun nan lari, li tounen galepòt. Se Dyakababouzoua k fè sa. Pafwa tou, gen fi a, li vin lakay nou, pase Dyakababouzou a li ban w yon grenn pou ba fi sa pou l bwè, depi fi a fin bwè grenn nan, li tonbe manje pwòp pitit pa li, san li pa konnen. Ebyen se konsa, Espri sa yo kòmanse itilize nou pou n fè moun mache chanprèl, mache bizango, san moun nan pa konnen. Men, nan sistèm sa tou, anpil ladan yo te konn koumanse mouri nan men nou. Paske nou konn rankontre avèk kèk kretyen, yo konn ba moun sa yo kou. Pa depi moun nan pran kou nan tèt li blese, si l pa kouri konvèti, pafwa moun sa konn tou pran vè. Pafwa tèt moun sa pran vè nan men nou, pafwa l konn mouri, nou menm ankò nou fè l tounen bèt, nou manje moun sa. Paske a chak fwa yon kretyen fwape yon moun ki nan sistèm bizango a, oubyen nan sistèm chanpwèl la, paske depi l blese w, ou pa asepte pou w resevwa Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, ebyen kote w blese a, li tou pran vè, moun sa pa ka viv ankò, li pa ka fonksyone ankò. Ebyen se konsa mwen vin ap chache pou m gen plis pouvwa. Aprè yon bon bout tan, epi mwen vin rantre kounyeya pou m koumanse wè kòman m te ka bay manman m, paske m vin kote m vin kote m vin kriyèl kounye a la. Men pou m bay manman m, sa m te fè anvan, mwen te fè tou de premye gran sè m yo fou. Lè m fin fè yo fou, m wè kè m vin fè m mal yon ti kote, m di bon, m ap kite yo viv, m ap pase manman m pito. Kounye a rapidman, mwen fè kou m tout sa m konnen kounye a pou m bay manman m. M desann nan twòn mwen, lè m rele manman m pou m bay li, epi gen yon vwa k parèt anlè, li di, Gade, arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur la terre et je domine sur la nation. Epi rapidman m pa t ka kanpe ankò epi m te tonbe fas atè. Lè m tonbe fas atè, lè m kouri pou m leve m ale pye m lou. Epi m te rete fè nenpòt 5 èdtan atè kouche sou do. Pase espri k te pale avè m nan, li te siperyè pase m. Pase m vle fè w konprann, se sèl nan Jezi Kris de Nazarèt ki gen respè, ki gen pouvwa. Pase nan non Jezi Kris de Nazarèt, okenn ti malfèktè, okenn ti espyon pa ka jwe avèk yon sèvitè Bondye. Ebyen, lè m fin rive fonksyone konsa, epi m desann nan yon lòt twòn pou m wè kòman m te ka pase manman m. Epi lè m rive nan twòn nan, ki sou Lamanmèl pou moun kòt lèzanglè yo, ki sou Labodyab, epi twòn sa a, li gen kat espri ladan l. Pase li gen Lamanmèl, li gen madan Sarazyen, li gen mesye Ajenò. Pase Ajenò a se yon espri ki te ann Afrik, pase li te rantre Ayiti se lò siklòn Jòy, pase chak lè yon espri ap rantre Ayiti, Se yon siklòn ki fèt. Depi w tande y anonse yon siklòn, gen yon dyab k ap sot nan yon lòt peyi k ap rantre nan peyi pa nou an. Se konsa tout espri yo nèt vin arive rantre nan peyi Dayiti. Ebyen, lè m rive nan twòn Labodyab la, epi lè m ap parèt, epi rapidman, espri manmèl la tou parèt sou mwen. Li di, Monchè, kanpe la. Li di, Wè madanm sa w ap anmède a, non sèlman l mache tou pare e l tou sove. Epi rapidman m di, Bon, ki afè pou dyab gentan konn manman m? Pase e m wè ti madanm lan ap legliz, toujou e legliz l kenbe, l ap priye pou yon dyab gentan konnen l konsa. Di madanm sa menm gen yon gwo pwen sou li. Men m pa t janm panse se nan levanjil ki te gen yon pwisans e ki te gen yon respè. Epi lè m wè m pa ka bay li, epi m tounen m al kote l lakay. Lè m rive kote l lakay, li di pitit mwen, M wè w nan yon gwo lit, men m ap priye Bondye fò pou w ka soti kote w ye a. Epi m tonbe priye, epi rapidman tè a cho anba pye m, mwen kouri m wete kò m. Lè m kouri wete kò m, kounye a m egzile l m al kote pi lwen toujou kounye a pou l pa wè m ditou. Kounye a m pran pòz mwen, se gwo mekanisyen m ye. Pafwa yo voye m al etidye mekanik, lè yo konnen m ap etidye mekanik, m retire astral mwen, m mete etidye mekanik nan sant edikasyon an. Pase m te nan sant teknik Sen Jera, m te gen anpil gran sè m ki te pran m kòm yon meyè mekanisyen. Epi anojou la anpil moun mekanisyen e Ayiti pran m pou meyè mekanisyen. Pase mwen w ap tande la a, e Emmanuel Casseus, ki se, ki non l chanje kounye a, yo te rele l Ti Manno Lajan, e l pa Ti Manno Lajan ankò. Pase lè m te di w m te Ti Manno Lajan, se atravè moun mistik la. Pase nan kapital la, se mwen ki te reskonsab pi gwo baz mistik, pi gwo baz chanprèl, pi gwo baz bizango. Pase nan kapital la, pase devan devan Ayisyen, m ta di w, o sistèm Ayiti a, se Dominiken ki plis konn mistik. Pase m fè anpil sakrifis nan kapital la. E gen anpil pastè tou ki vin arive konnen m. Se sa k pral pèmèt ke m pral arive pou m detwi anpil pastè. Ebyen, yon bon jou, mwen deside pou m gen sa yo rele w setyèm twòn mwen. Setyèm twòn nan pou genyen l, pou gen, pou arive gen setyèm twòn nan, fò w te gentan tiye 101 kretyen deja. Sa vle di nan 101 kretyen sa a, fò w te gentan bay 77 manm legliz pou te bay 14 dam misyonè. Sa vle di depi w fin bay 14 dam misyonè sa yo, lè w vin gen sa yo rele w, ou pral gen ou gre pou fonksyone atravè sonbre de latè a. Lè m pale w atravè sonbre de latè a, sa vle di chak moun ou bay pran branch trip nan moun nan. Ebyen avèk branch trip moun sa a, yo pral fonde yon pens ba ou, osinon bara. Avèk bara sa a, kote w plante li, epi l ap rantre, l ap sonbre latè avèk astral ou, kote w vle al soti, w tou soti la. Ebyen se konsa yo te vin itilize bara sa a ban mwen lè m fin bay 101 manm sa yo. Epi yo vin ban m bara sa a. Kounye a pou m te ka jwenn twòn ki pi wo dan lèzas la, yo te fè m konprann fò m te ka bay 21 pastè. Lè yo di m pou m bay 21 pastè, m wè se yon jwèt li ye. Epi rapidman gen anpil ti legliz ke m te konn rantre ladan yo, ap plante ti sèkèy, plante ti bouk kabrit, plante ti towo bèf an vi pou legliz yo te ka byen mache. E m enstale zonbi ladan yo. Paske legliz sa a, lè m fonksyone ladan yo konsa, chak fen ane a, gen toujou m pran 7 moun sou bò lidè yo, sa vle di komite yo, m konn tiye 7 sou bò sa, si legliz la gwo. Pafwa nan manm yo, m konn pran 21 tou. Paske chak jiyè, m te gen pouvwa e Satan te ban mwen pou m te tiye 21 bèf. Nan 21 bèf la, se 19 moun epi 2 bèf ki nòmal. Sa vle di 19 moun yo, tout moun k ap wayay anba tonèl mwen, ou wè w ap manje nan bèf sa yo, konn se moun ou manje. Sa vle di, lè w fin manje moun sa yo, lòt ane m gen 5 moun pou m pran nan fanmi w. Pafwa lè m ba w bwè san, m ba w diven, ou menm konn se diven ou bwè, epoutan se san m ba w bwè. Pafwa kleren tou se mwen k fè l avèk menm san timoun, mwen fè, m gen lòt ti kolonèl chanprèl, lòt ti rèn bizango, ti rèn bizango sa yo mache, yo souse moun nannuit. Gen tou se poud mwen fè pou yo. Lè m di w m fè poud la, m gen dwa pran tout ti chen, ti chat, krapo, mwen gen yon gwo chanm espesyal kote m ganje bèt sa yon lè, tout tip de bèt, epi pou yo ka tounen vè, pou yo tonbe nan kivèt la. Se avèk bagay sa mwen fonde pyès. Ebyen pyès sa yo m ba rèn bizango pou yo pote l al soumen sou moun. Kounye a moun sa yo menm, lè yo pran nan poud sa pou yo mouri, ebyen se menm rèn bizango a, si m vle trete moun sa, m fè l soti nan nwit, kounye a pou l manje koulèv, pou l manje krapo, pou l manje rat, pou l vini, pou l vomi ban mwen, epi pou m kapab fè tretman moun sa yo. Ebyen se konsa mwen koumanse ap fonksyone atravè moun mistik la. Kounye a lè yo vin rive pou yo ban m pi gwo twòn nan, epi yo di m bon kounye a la m pral mete kwomozòm anplis sou ou. Kounye a rapidman m montre dan lèzas, yo vin mete 2 kamera nan tèt mwen, youn devan, youn dèyè. Sa vle di kamera devan an, se lè m ap mache pou m ka konnen ak ki tip moun mwen pral rankontre, kamera dèyè a li kòm pwotektè pou kò mwen. Ebyen se konsa mwen koumanse rantre anndan legliz, m ap detwi pastè nèt ale. Epi sèl Ayiti sèlman m te gentan pran 21 pastè, sèl Ayiti sèlman. Epi nan Badjim m te gen 4 pastè ladan l. Epi lè m te bay premyè sa yo te di m non, se pa ti e pa fo pastè bezwen, se vrè pastè pou m chache pou m bay nèg k ap priye, nèg ki kwè nan Bondye. Epi rapidman vre, mwen fè kou m konnen, mwen rantre nan lòt kèk ti legliz pou m atake pastè, men sa m konn fè. Pafwa, m atake pastè a nenpòt milyon fason. Lè m di w milyon fason an, m atake l nan madanm ni. Pafwa m konn fè madanm nan gwosye, m fè madanm nan ògeye, m met madanm nan an kolè. Pafwa madanm nan pale di avè l. Nou itilize espri pou n fè sa. Wi. Nan konsa, nou fè tout fason sa yo pou nou itilize yon mwayen de dekourajman lakay pastè a. Kounye a, depi misye rive yon kote li koumanse fache, l ap fè ti kolè, ebyen rapidman sa nou fè? Nou itilize yon espri, nou voye bò kote l. Espri sa a, nou konn ba l tout tip de fòm. Nou konn ba l fòm jèn tifi, pafwa nou ba l fòm yon manm legliz la tou, ki nan legliz misye, pafwa nou koumanse fè l kouche avè l nan dòmi. Depi l koumanse viv avèk fi sa a nan dòmi, kounye a gen de lè, lè l pral priye, li ti jan lou pou l priye. Li konn met ajenou pou l priye, nou fè dòmi pran l. Pafwa, lè pou l ta priye Bondye, li leve, li tou kouche. Depi l kouche, mwen tou itilize yon mwayen kounye a, mwen peze l. Depi m peze l, menm si l ta vle ouvè bouch li, li pa kapab. Li ta vle vire kò l, li pa kapab. Kounye a, mwen itilize chak swa, mwen vin fè sa pou m peze l. Men kounye a, depi l kite m fè l sa 7 fwa, kounye a m vin gen astral li, m pran astral la. Depi m vin gen astral la menm kounye a la, enben ak avèk astral sa mwen toudi misye. Lè m toudi l pi devan, kounye a se zonbi sa mwen leve, kounye a pou m pèsekite legliz avèk menm zonbi sa, menm zonbi pastè a. Enben se konsa m koumanse pran divès pastè nan toudi yo nan sistèm sa. Pafwa tou, si pastè a difisil pou m toudi l, mwen konn voye anpil fanm sou wout li, m fè anpil manm legliz renmen l, ti sèvitè renmen pastè sa. Kounye a pou l tonbe nan kouche avè yo. Depi l tonbe nan kouche avè yo, l nan fè adiltè, l al pèdi fòs tou, mwen konn rantre lakay pastè a, epi mwen kreye sa yo rele divizyon nan fwaye a. Swa madanm fè yon bò, epi misye fè yon bò, jis pou l ka kite legliz, pou n ka jwenn li. Gen pastè tou nou konn pa ka toudi, nou pa ka touye, pafwa nou konn dejwe pastè sa yo. Nou dejwe yo, nou fè yo wè trezò, lajan, epi nou fè yo kite legliz, yo kouri al menm kadyab al dèyè lajan. Epi nan konsa, yo vin tonbe nan fimen, nan bwè kleren. Nou fè anpil pastè konsa. Enben se konsa nou konn pèsekite anpil pastè atravè moun relijye a. Ebyen, lè yo pral ban m twòn dan lèzas la, pou m vin mande m atò, fò m fè kou m konnen pou m degaje m pou m bay 21 vrè pastè. Enben nan chache 21 vrè pastè a, epi yo ban m yon twòn ki se yon ti pèkle. Yo di tout pastè li gen yon espri Bondye sou li. Men pou retire espri Bondye sou li a, fò w ka fè l gen ògèy lakay li. Rann li, chache mete l an kolè, depi w retire espri a la, w ap ka ouvri pastè a pou antre fasil. Enben se konsa, ak ti pèkle a, m koumanse ouvri anpil pastè nan peyi Dayiti. Epi rapidman, m koumanse pran kèk grenn, pran kèk grenn, pran kèk grenn, pran kèk grenn, epi kounye a m degaje m, m di m ap fin konpli rès la Sendomeng. Epi lè m rantre Sendomeng, Mwen moute nan tout gwo legliz m konnen mwen met twòn nan. Dayè lè m di w m met twòn nan pase gen anpil legliz yo konnen Ti Manno Lajan. Pase Ti Manno Lajan k ap pale avè w la. Pase yo konnen l ba w anpil twòn, li met anpil satan nan legliz pou ou. Mwen vle di w se degaje w, retire satan w, retire ti twòn ou, pase pa lontan la a m pral rantre nan legliz la pou m kraze tout ak pouvwa di Sentespri. Si se te pou fòs pa m, m pa te kapab. Men kounye a la m konvèti, non sèlman m anba san lanyo a, ke le Sentespri kouvri mwen, kounye a la m ap mache, non sèlman m ap denonse baka, m ap bay tout ti sekrè malfèktè, m ap bay tout ti sekrè bòkò, e m ap bay tout ti sekrè bizango, m ap bay tout ti sekrè chanpwèl. Paske se mwen menm ki t ap kòm yon espyon ki t ap fè nou fonksyone nan monn nan. Kounye a m vle fè n konprann, mwen pran Jezi. Nou menm, se degaje nou pou n chape poul nou, pou n al resevwa Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl nou, pou n remèt Jezi lavi nou. Se sa m ap fè n konprann la a. Ebyen, rapidman, mwen rantre Sendomeng. Men lè m konn rantre Sendomeng, m te gen 4 priyè m konn itilize. Pafwa, lè m rive, e m konn pase pa Dahabon, lè m rive Dahabon, m konn pran sistèm, mwen tounen yon mal chen. Lè m tounen mal chen an, mwen rantre anndan fwontyè a. Men moun envizib te ban m yon ti bwat alimèt. Ay ti bwat alimèt sa li m konn fè, m pran l, m fè l fè mak jipèt mwen vle, mak machin, mak veyikil mwen vle ak bwat alimèt sa. Se tout machin ou konn wè ti moun la ka kole Sendomeng nan, se pa t machin nòmal li te, se yon bwat alimèt yo te ban m nan moun envizib. Pase bwat alimèt sa, lè w wè m sou gwo jipèt ap vire, ou wè pa t yon jipèt nòmal li te ye, se yon bwat alimèt li te ye. Se avè l m t konn ap fonksyone. Ebyen rapidman, mwen rantre di kote Babalo, nan yon legliz Monte Belde sou Fyosa, epi m ale pou m wè si m te ka manje yon pastè. Epi lè m rive nan legliz la, epi m fè tout sondaj, m wè legliz la gen sèlman 4 kretyen ki ladan l sèlman. Lè m wè se 4 kretyen, m di a! M di m ap pase. M di non sèlman m ap pran pastè a, m ap pran 20 nanm met sou li. Epi rapidman, m rale kamera mistik mwen, mwen pran 21 nanm. Ebyen 21 nanm sa m pran, epi m gentan kontas e kon e chache kontak Tetragrammaton, epi m mare 21 nanm mwen met nan pòch mwen. Kounye a m pral itilize pou m sonbre de latè pou m ale. Pase louchèt mwen t ap fonksyone nan moun mistik la, se te yon louchèt ki te fèt avèk trip moun. Ebyen louchèt sa, li gen yon lans ladan l, depi m fin lanse 21 nanm sa yo, se dirèk dan lèzas. Epi rapidman, lè m prale pou m sonbre de latè, pou m ale avèk nanm yo, pou m al pase pa Asoryan, epi gen yon frè ki te ranpli di pwa Sentespri, epi l kanpe, li mare pwen l, li kiw, li kiw, li kiw, li kiw, tout kiw li kiw kote l kanpe nan kwen an, se mwen li t ap bay kout pwen nan kè m. Epi lè l fin kraze kè m avèk kout pwen, kounye a, m pa ka kenbe astral yo menm, astral vin soti, lache nan men m. Lè m wè lastral yo prale nan men m, kounye a m pral itilize espri chita tann ki nan twazyèm sal nan moun dèzespri pou m fè yon entèpelasyon mityèl pou m rantre an kontak dirèk avèk le gran Zebiwòs ki nan katriyèm planèt. Lè m pral rantre avèk le gran Zebiwòs, epi gon frè k kanpe, li di, Dife o non de Jezi! Ebyen, menm kote l di dife o non de Jezi a, dife pran nan tèt mwen. Lè m wè dife pran nan tèt mwen, m graje bouda m agoch, m graje dada m adwat. M pa konn sa pou m fè. Kounye a m di kèt, m di mesye gade kote m vin mouri. Epi lè m, e menm y ap adore, epi menm m ap boule anndan legliz la. Y ap adore, m ap boule. Y ap adore, dife nan kò m. M di ki moun, ki moun sa yo fè sòt konsa? Yo wè se premyè fwa m parèt legliz la. Men yo ta sipoze mande pou yon vizitè. Epi rapidman, yo kanpe sèvis la. Yo di pa gen vizitè k vizite n jodi a? Epi rapidman mwen di wi. Epi mwen pase devan. Lè m pase devan, mwen di m vin renmèt Jezi Kris lavi mwen. Epi lè m di m vin renmèt Jezi Kris lavi m nan, se boule m ap di m ap boule paske dife a cho nan tèt mwen, mwen pa ka sipòte dife a. Epi rapidman, pastè a rale rele lòt e 4 frè m te wè ki te ranpli bouf pa Sentespri a, epi yo vin priye avè m. Lè yo vin priye avè m, dife a frèt nan tèt mwen reyèlteman. Men menm menm mwen pa kwè nan sa yo fè a. Pas la di bon, fòk ou ta fè yon ba yon ti temwanyaj wi. Jan m wè w vin la ou pa t vin pote konvèti non. M di pas, ou konn sa k pase? Mèt syèl la, mèt tè a, se Zeyis li rele. La misye vin wè l anfas yon demon. E se yon demon m ye vre. Epi rapidman lòt frè yo avanse sou mwen kounya. Gon frè, li gon kas an fè nan tèt li. Sa e nan pouvwa mistik m ap gade misye wi. Li gon kas an fè nan tèt li. Li gen 2 zetwal sou chak bo sou zèpòl li. Li gen yon epe ki nan mitan kè l k ap vin sou mwen. Epi l leve men l ak yon bwèy dife, epi l pou! Li poze sou tèt mwen. Se fò di se yon loray ki tonbe sou tèt mwen. Lè l poze men l, epi m broum brize atè. Men lè m tonbe atè, rèn dezè te ban m yon prensip, li di m depi m tonbe, li ban m yon sekrè m ka tou fè pou m tou ale. Lè m resite sekrè a pou m ale, o o, mwen mouri. Lè m wè m mouri, m di bon, m di m chire atò. Men m wè ti souf mwen vanse ale. Men pou ti souf mwen pa fin ale, m di enben Jezi, ban m yon ti chans, m a temwanye pou ou. Se sa k fè m ap pale jodi a. Lè m koumanse, men m fin mouri m ale, epi m koumanse apre m fin leve. Lè m leve, lè m kale je m, m wè m nan mitan legliz. M di la pa gen lechwa non. Pa gen lòt fòs ki pi fò ke fòs Bondye ki nan syèl la, ki se Jezi Kris Nazarèt. e nanpwen lòt pwisans tou ki dèyè do Jezi Kris de Nazarèt. M vin wè se sèl Jezi ki gen tout pwisans, ki gen tout respè, ki gen tout pouvwa. Ebyen, depi lè sa tou, mwen ranje kò m, mwen asepte Jezi. Non sèlman m mete l nan lavi mwen, mwen mete l ni nan kò mwen, mwen mete l nan nanm mwen, mwen mete l nan lespri mwen. Ebyen, moun sa w ap tande jodi a la, se Ti Manno Lajan. Ebyen, Ti Manno Lajan sa a, se li menm ki vin konvèti an Frè Emmanuel Casséus kounye a, ki se yon evanjelis k ap preche levanjil patou nan monn nan. Non sèlman ou gen chans pou tande m pi devan toujou atravè menm CD sa a m ap ba ou a, paske m gen anpil bagay pou m ta di avèk ou atravè monn mistik la. Ebyen, se konsa mwen vin brile nan legliz sa a, mwen asepte Jezi kounye a m ap preche levanjil. Men pou m byen di w, nan badji mwen, m chaje avèk anpil zonbi ke m bezwen mete yo deyò, paske m gen yon badji ki te gen 1700 zonbi ladan l, mwen gen yon lòt badji Ayiti ankò ki te genyen 1117 zonbi ladan li. Epi pou kapital, pou nan repiblik la, mwen te gen yon afè de 57 zonbi k t ap travay, fanm kou gason. Epi ann Ayiti, m te gen afè de 77 zonbi k ap travay, fanm kou gason tou, ladan yo. Epi Ozetazini, mwen gen anpil zonbi k ap fonksyone tou. Ebyen, se konsa, moun sa yo vin arive ap travay atravè monn mistik la pou mwen. Enben, lè m vin konvèti, paske Satan te ban m anpil pouvwa, paske m te gen yon koulèv sèt tèt ki te le gran dragon ki nan mitan lamè, paske se li menm ki te ban m premyè pouvwa pou m travay atravè lèzas la. Paske dragon sa a li menm, se li ki ban m lajan pou m te konn ba moun. Paske dragon sa a, li fonksyone avèk yon espri, yo rele l Don Romero. Enben, Don Romero sa a, se li menm ki fè tout lajan pou lemonn antye. Paske tout kòb wè k ap fèt, se Don Romero sa a ki bay pouvwa pou fè lajan sa yo. E sa fè m te vin arive gen anpil lajan, ki fè yo te vin rele m Ti Manno Lajan. Enben, Ti Manno Lajan sa a, mwen vin rive yon kote, m wè non sèlman lajan pa ka sove m, e m wè dyab la pral vin rive yon kote, kote l ap voye m yo, m wè m pral pèdi lavi m. Epi non sèlman Jezi rantre, li pran mwen, li mete m pami moun ki sove yo. Sa vle di lontan, m di w, m te konn tounen kochon, m te konn tounen kabrit, m te konn tounen bèf, m te konn tounen cheval, m te konn tounen bourik, m konn vole nan bichèt, mwen woule nan kalbas, mwen mache nan anndan boutèy, e mwen vole ak moun gwo jounen. Pafwa konn kote m konn rive nan mache m pran moun, mwen rive anndan lopital mwen manje moun, kote m pase m fè dega, men kounyeya Jezi te gen yon plan pou mwen. Pase w ap gade atravè Labib, Abraram se te yon bòkò l te ye, epi rapidman li fè kou l konnen li pran levanjil. Enben, m wè w ta renmen tande m wi. Enben, se mwen menm Cassé Joseph Maniel, alyas Ti Manno Lajan, k ap pale w de sa gen moun, ke sa genyen nan monn mistik la kounye a. Enben, ret avèk Bondye, met Jezi nan kò sa wi, pa bliye fè sa, pase Jezi Kris renmen w, li vle sove w e l vle ba w lavi, ke Bondye beni w. Se moun sa w t ap tande la a, se te ansyen baka a, ansyen demon w te konnen ki t ap fonksyone nan monn vizib la, nan monn envizib, nan monn dèzespri a. Se li menm wi, se Ti Manno Lajan, ki kounye a vin chanje an Casséus Jean Joseph Emmanuel. Pa fè enkyetid sou sa. Toujou kenbe l nan lapriyè. Pase ede l, ou konn se yon espyon Satan l te ye. Pase l bezwen konkou lapriyè w. Menm jan w ap priye pou tèt ou, priye pou li tou, pou l kapab rete fèm nan lafwa. Se konsa Jezi Kris te di, daprè Matye 24 la. Gen anpil.